rat. Avan yè swa w fè m la. E pa nan mari m m ap mache ou vin ou bo l. Sa sa vle di? M pa konprann ou. Sa w jwenn pou di m la? Bon m di w nèg sa ou ka di m si se pou ou sèlman l ye? Ah bon? Si se pou mwen sèlman l ye? Ou pa, ou konnen avèk sa w di a m ka make krèk koko nan figi w? Mwen di w pa kapab. M pa kapab? Ou pa gen zen sa nan. Ou sur sa? Non, pa gen. Epi, lè manman nèg sa t ap fèt, konbyen bwat lèt ou te pote ale? Sa vle di se nòmal pou wè mari zanmi w pou bo l. Nèg la pa pou ou. Ou marye avè l? Ey, ou wè apati de jodi a, Atansyon. Mwen vide dlo nan amitye a tande. Mwen menm avè w, nou pa zanmi ankò. Ah bon? Ou pa t janm swiv sa? Ok. Ou pa t janm remake sa? Sa vle di tout lè w te konn ap frite lakay la. E dèyè sa w te ye? Dèyè sa w te ye? Kounye a w aprann. Ah bon? Sa se yon bèl leson. Dayè nèg la pa menm nèg ou menm w ap fè stupid pou li. Pa sanm bagay sa.